konn lè w al lopital a Nayou a, Nayou fè yon ti chita nou koze. Pandan nou koze a, m ap di Nayou, m pran move zè nan zòn nan la pou l tire san de Jezi kouvri. Nayou di ki bagay Jezi sa li te la, epi Jezi ta sove l deja. Lè m di m pran move zè a, gon bagay ki te sou nou, ki disparèt mwen. Ki disparèt Nayou, m pa ka di ki kote Nayou fè, ki kote pa Nayou fè, mwen men jodi a la, gen konesans mwen, mwen men kote m ye. M ap chèche Nayou, m pa wè Nayou, m pa wè kote Nayou fè mwen, m de la mwen m tonbe. Kisa w di m la menm? Jan w tande a. Fò n fon jan pou n chache Nayou. Epi bagay sa yon bagay pèsekisyon. Se Jezi k sove m la, mon konpè. Ou al lopital la son moun bagay ki pran Nayou, yon bagay ki pran Nayou, yon bagay ki vini sou nou pandan nou chita, Jezi sove m, m pa wè kote Nayou fè. M pran son bò Nayou fè. Sèpi, sa w di m fè nan moman sa la menm? N ap priye fò. Priye, bagay sa pa gen priye ladann nan, priye bagay sa la. Priye, Jezi pi fò ke nou, n ap chèche pou n jwenn Nayou. Fòk nou pa ka pèdi Nayou, Nayou tou gwo vant. Travay Bondye mache twò yen, travay Bondye mache twò yen. N ap jwenn Nayou. M pa gen fòs ankò non, rete. M rete la mon konpè. Bon m byen kontan mwen kwaze avè w la. M pa konn kòman m ta pral ba w nouvèl sa la non. Lè m ap chèche Nayou kote m menm pa ka wè Nayou. M pa konn sa pou m fè ankò la. M pa konn sa pou m fè ankò non. Chay sa resi twò bon. Jezi sove m. Si m pa t gen Jezi sa avè m kounya m te ka menm konn pa ka Lòt jou la mesye, kisa ki nèg la di m konsa? Misye di m konsa, gen yon granmoun nan zòn nan ki rele Pè Teyofil, m te zòn nan gate. E mwen m konnen zòn nan, se mwen ki kòmande zòn nan. A m poze m. Ay. Chè, chaje. Lè m wè bagay m ap bay la la. M pa t vle met kò m deyò, men m ap oblije m ap met kò m deyò kanmenm. Sove w, sove w, bay, ay lari a danje. M pap fè w konnen lari a danje vre, men m konnen zòn ki danje a, m fè zòn. E kote komisè a rete? Ay, zòn sa yo, m pa konnen nan zòn. M pa konnen de nèg kann yo ki nan la pi fò fin fè landjèz la. Ah, de nèg kann yo? Ah, de nèg kann yo ki nan la. Wè, non, non, ay, non, e nasyon ki pèdi anpil. Malfèktè ankò. Yo a plizyè koulè. M pa konn ki konbyen koulè. Gen pase 27 koulè nan mouchwa. Mouchwa ki mouchwa ye? Gen moun ki gen mouchwa. Ou kwè nan ide a? E m di w pa konn wè, moun nan pa konn nou disparèt ak nou. Bon bagay nou konnen menm m di bagay nou gen bon enfòmasyon wi. Abe nou pran wi. Bon men yo jwenn m nan afè de yon piti. E w ap pran. Piti a? M bezwen mouri. M pa konn konbyen nèg ki ta mare pou pran piti sa. Bon yo di si w pa pran piti a ou pap ka achte okenn kote, ou pap ka achte e ou pap ka monte machin, ou pap ka fè anyen, ou pap ka sikile. Ebyen sa n ap fè pou nou ap rete yon kote mouri. N ap achte, n ap gentan achte bagay ankò nou mete yon kote nou nou rete nou fè machin. Si w gen lajan, si w gen lajan, kote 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 kote. Monchè sa m bay travay ki pou fè. Lwa sa e lwa malè li ye wi papa. Anpil, anpil, desann pran antre anndan boutèy la ki pou fè anpil mèvèy. Wè djab sa. E pa, a vle di ou bouche epi pale papa. Non, son djab ki prezan atè. Ki prezan pile kanmenm la poko ka leve. Se pou ya vin mete anndan li prale li pa prete prèt. Ah, ok, ok papa. Wap pran sa wap kite a epi fè wout ou. Ah, konsa w te malveyan la papa. Ya, boutèy sa e pou ou. Ok. Wap fon wout, map fon wout. Ok, ok. Ou menm degaje w pran lari pou wè si w jwenn zonbi menm. E, e, djab la e, e mwen pou konnen, apati jodi apre sa. Depi w kraze pran ti zonbi w frape mouchwa twa fwa. Ah, ben ok papa. Map debouche mwen ta mete lòt frape. Pa gen pwoblèm. Mwen si djab la mande m goumen papa. Si yo mande w nenpòt kote w a ou sote wap gade w lakay ou nan badji. Ah, ben pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Fè wout ou, map fè wout mwen. Ah, ben papa. A son sèl grenn zonbi a nou gen. Fò n fè timoun nan, fò n pran timoun nan tou. E nou bèze lòt zonbi toujou papa, nou bèze san papa. Pa pwoblèm, ou mèt ale. Papa, ban m fè zòn sa la. Pa pwoblèm, pi pa rete non. Tonnè kale, kale, e konsa mwen fè zonbi konsa. M si tèlman ap mande pou Nayou paske m pa janm jwenn Nayou, m si tèlman ap mande, m kontre avèk yon patnè m ki rele Tolens. Yon patnè depi lè yo te pral lopital ansanm avè l la. Ti eleman m te wè avè w la. Li di m konsa gon yon move moun ki nan zòn nan ki rele Pè Théophile, yon vye malfektè sal ki rele Pè Théophile. Ki renmen manje moun. Pè Théophile sa li pa konn fanm ansent, li pa konn timoun. Nenpòt moun nan renmen manje moun, lanse moun. Ebyen, menm Pè Théophile, gen ke se li ki rale Nayou. Paske moun nan parèt anfas mwen, m dekontwole. M ap di le sang de Jésus san rete m dekontwole. Mwen menm, m se yon moun, mwen menm, jan wè m nan, e piti m piti, m pa piti, m pa levanjil. Ann mache, li te mèt anba tè. Wi. Pè Teyofil sa sou zantray mwen pou l pase pou m. O non de Jezi, n ap jwenn Nayou. N ap jwenn Nayou. Alèz. Mesye, e kòmè ya byen jwe, mesye. Oh, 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 oh. Menm mal fè l tou, wi, menm. Paske mwen a misye, nou leve tou piti. Ou wè sa m ap di w la? Nou leve tou piti, nou grandi ansanm, nou konn ap fè ti mab ansanm. Mesye, yon bagay konsa pase misye, m panse m te ka gade, m te ka gade bagay la misye. Men misye gentan ale. Se, m pa konn kote misye te ka soti, te ka soti. M panse m te ka gade bagay la pou misye. Woy! Mezanmi! Mezanmi! Oh, Solens! Oh, sa, ou jwenn ti dam lan kanmenm? Chè, nan chèche, chèche, m kote a makomè m. Makomè m, e li menm ki t al lopital avèk madanm mwen. Li menm ki t al, vrèman vre, li ki t al lopital avè l la. Sa w konnen l di m? Li di m konsa, pandan l rive yon kote avèk madanm mwen. Swa yon vye moun bay pou yon moun fou, li rale yon mouchwa sou yon vye Kòman sa menm? Madanm mwen tou disparèt, li pa wè l. Li tou disparèt, ou pa wè l? E sa l di, men pa sa l di makomè. Wi, men mwen menm e fanm m jwenn mwen kote m ap bay. Bon, men bagay sa, bagay sa, se yon bagay ki enposib li ye. Men m pa konn sa k pase a, m pa kwè zòn nan e malfektè pou l ta gen konsa mwen menm. Talè, m pral gade yon bagay pou ou, tande. Antoulèka, se chèche pou m chèche. M pral gade yon bagay pou ou. Ou pa fè tèt cho ankò, ou pa, si se disparèt, yo disparèt avè l, m ap wè si se pran yo pran l, si se pran yo pran l. Tèt cho, bon madanm mwen, m pa madanm mwen, m pa ka pa fè tèt cho. M konnen tèt ou cho, si se pran yo pran l, m ap fè yon bagay pou ou. M ap gade, m pral gade m wè si se pran yo pran l. Si se pou bon kèk kote li ye tou, m ap fè w wè. Men kisa w pral gade la? Kisa w pral fè la? Non, mwen m pa bezwen fè anyen, wè sa m di w la. M pa bezwen fè anyen. An fason a kote nou kanpe a la, m panse ke m ka fè kèk ti bagay, m konnen, ou konn byen kòman granmoun yo ye. M panse ke m ka fè w wè. Se pa mwen ki kanpe anfas ou a non, revè m ki kanpe la. M konnen se pa ou ki kanpe anfas mwen an. Men, se ti dam sa ki levanjil la, e pa vre? Wi, levanjil makomè m. Men m pa kwè sa m ap fè a la, l ap ka fèt anfas, se kòmsi levanjil li ye. Solens, m pa levanjil. Travay pou mwen. Si w ka fè yon bagay mwen, fè l pou mwen. Bon, m konnen vye bagay nou pral fè la, plas nou pa la. Makomè. Non, Se Jezi k sove m la. Non. Makomè, ban m di w yon bagay makomè. Jezi a bon men dyab la pi rapid. An men dyab la pi rapid ke ta dyab la. Makomè, se konsa m oblije, m ka wè kot manzè ye bon. Levanjil ou ye travay Bondye mache twò dousman. E vre ou panse dyab la plis fò jwenn li ke Jezi? Non ti cheri banm di w pa bezwen met tout bagay sa nan tèt ou jis m konnen gen Bondye Ou konplis nan dyab la tou? M pa konplis ladann men jis m ka misye m grandi avèl m fèt avèl m konn ap rete m ap avèl men si tankou E moun pa m makomè moun pa m. Ebyen mwen menm antoulèka Jezi sove m pa ka nan bagay nou fè afè nou antre nou. M jwenn la yo mwen kou bon afè m konnen. Jezi avè nou. Dakò makomè. Bondye beni. Pa ba rezilta pa ba rezilta nan semèn nan. Banm gade mwen. Sa w ka fè mwen mèt fè l pou mwen. Sa w ka fè. Si se pran yo pran m m ap fè w wè. Sa w ka fè mwen. Ou tande? Oh! Non mèt se frigo. Li pa touye ap touye l non Dolens. M p ap touye l. Non, men m toujou poze, mwen se mwen sa m toujou poze men. Ou mèt vin kanpe non, ou mèt vin kanpe, vin kanpe. Vin kanpe la tou? Ou mèt vin kanpe. Se pa moun vin pase non. Ou mèt vin kanpe. Ou kanpe ladan, ou mèt kanpe ladan. Kanpe, ou mèt kanpe, ou mèt epi ou mèt ladan, epi ou mèt ladan. Ou pral manje m non tonnè. Non. Vini, ah, pase, pase bò isi, pase, pase bò isi, vini bò isi. Vini bò isi, vini bò isi. Ban m adrese, ban m adrese Bondye, Bondye. Pase bò isi. Ban m adrese Bondye apre. E m konnen m ap di, m poko konseye kouri bout non. Anben nou chofe. Anben, si nou pa ka fè anyen nan peyi a, w ap oblije pran vaksen. Si w pran vaksen, m pa bezwen pran l. Sa vle di lè w pran vaksen an, w pral achte sou men w, kounye a mwen menm, w ap pote ban. Kisa w panse? La pa gen kote pou pran vaksen. La ou ka pran vaksen an. Vaksen yo di li konnen. Men pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. W ale, w ale. Ale. Li gon vide lòt bò a, an pa moman ladan. Mwen prale, men m pa gen kòb. Bon, e pa gen kòb la. A men, si pa gen kòb ou p ap ka jwe nèg. Se pou lajan, e pou lajan. La yo, li gen pou tout. voye pitit la, fè m di pitit la sou li ale. Non, monchè, m ale, m ale, men yon ti moman. Se pa moun vin bay non Letènèl. M pa fè kè kase, wè, dwe banm, dwe fè kè kase ou pa kwè. Non, men, sou do, non, dwe fè kè kase ou pa kwè. Men dwe fè kè kase ou pa kwè. Non, mwen menm sa w ap fè a m pa konn anyen ladann, fò m adrese Bondye paske e pa moun vin bay, e pa Nayou m vin touye, Nayou m ta renmen wè kote l ye. Ou pa kont manzè mare? Ou di mwen yo mare la men m pa konn. Se manzè, se kote on ti rad an jan blek sou li, ou pa wè l? Moun nan e tèt atè m wè l wi. Man, se li menm. Oh! Apa e Nayou, woy, Vini, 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 mouche, woy. Mèt Ayiti! Mèt Ayiti! Mèt Ayiti, vini mouche! Vini mouche! Kale, kale. Vini menm. Kisa? Kisa? Vini. Ban m di w. Pa bay tèt ou pwoblèm. M pase m grandi avè w. Nou konn jwe ti bab ansanm, m ka ede w. Sa pa bagay m ap di la non, sa e bagay dyab wi. Non, m ka ede w. Sa pa anyen, anyen, sa pa anyen. M ka ede w. Sa mwen la? Non, mwen, m toujou.